Jedi k ap vini la yo, mobilizasyon yo pral reprann nan kat kwen peyi a. Nou fè sa, se yon fòm pou montre peyi a nou pa dakò jan y ap tiye polisye yo. Gen polisye ki se esklav, yo o sèvis gouvènman, yo o sèvis laboujwazi, yo o sèvis anbasad yo. Sa pa di pou n dakò polisye ki onèt yo, k ap fè travay yo, pou yo mouri tankou chen. Kòm lapolis lanse mobilizasyon an, ebyen nou menm, nou pral antre ladan pèp ayisyen. Se sa m te vin di nou la pèp ayisyen. Kidonk, pèp ayisyen, tande byen, menm nan peyi ki gen gè, nou pa ka anpeche timoun ale lekòl. Menm nan peyi ki gen gè, ou pa ka anpeche inivèsite ouvè. Men kòm nou menm, se grangou k ap tiye nou, kòm nou menm, se ensekirite k ap tiye nou, kòm nou menm, y ap tiye polisye ki onèt chak jou k ap pase, nou pa ka rete pou n ap gade. Kòm nou menm, nou Ariel Henry se yon nèg ki demisyone, si l mawon l demisyone, nou pa ka kite peyi an pou l gen yon vid, paske peyi a gen moun ladan, Leta gen moun ladan. Nan sans sa a, nou kòm avangad, nou pran desizyon de konsè avèk popilasyon an pou n òganize yon leve kanpe ki byen òganize pou n anpeche yo voye moun vin voye wòch sou moun, pou n anpeche yo voye moun vin kraze ti malere ki gen ti biznis yo. Nan sans sa a, nou di tout moun, nou pa gen pwoblèm non si w ap atake mesye ki mete nou nan sa n ye la a. Men, kan il saji ti malere ki sanble nou, pa atake yo. Jodi a, konferans sa a, se pou n anonse lakoulè, pou nou di tout moun, nou felisite yo nan tout kat kwen peyi a, sitou kote nou te deja deplase pou n t al fè rasanbleman oubyen manifestasyon yo, tankou Wanament, tankou Twoudinò, tankou Ench, tankou sa n rele Jeremi Pòdepè. Lòt kote yo, n ap vini. E nan sans sa a, nou lanse yon lòt apèl pou nou di tout lòt kote ki poko mobilize yo, n ap vini. Men annatandan, nou bay jedi k ap vini la a anpil enpòtans pou ke nou reprann mobilizasyon ki pral fè anndan peyi a. Pèp ayisyen! Pèp ayisyen! Pèp ayisyen! Se pa nou k vle leve kanpe. Nou mande dola non! Èske ban nou li? Nou mande pou dola desann, èske li desann? Nou mande gaz nan ponp yo, èske nou jwenn gaz? Nou mande gaz toupatou nan kat kwen peyi a, èske nou jwenn? Nou mande sekirite, èske nou jwenn? Nou mande depa Ariel Henry, èske nou jwenn? Jodi a, y ap pran pòz nou, yo wè nou nan mizè, y ap ede nou. Ameriken, si w bezwen ede nou, se pa di pou di pou nou vin lakay ou. Kisa n bezwen? Se wout. Kisa n bezwen? Se pwodiksyon nasyonal. Kisa n bezwen? Se elektrisite. Kisa n bezwen? Se asenisman. Kisa n bezwen? Se bon anviwònman. Kisa n bezwen? Se inivèsite nan chak depatman yo, lekòl pwofesyonèl nan chak awondisman, nan chak komin. Kisa n bezwen? Se sant sante, se lopital nou bezwen anndan peyi a. Kisa n bezwen? Se tren nou bezwen nan tout kat kwen peyi a. Kisa n bezwen? Se travay nou bezwen nan kat kwen peyi a. Kisa n bezwen? Se wèch nou bezwen ki pou tounen. Se santral Jean-Jacques Dessalines. Se dabò nan Leyogàn. Kisa n bezwen, pèp ayisyen? Nou bezwen touris tounen nan peyi a. E pou n pwodui, pou n resevwa touris sa yo. Kisa n bezwen? Se enfrastrikti nou bezwen mete anndan peyi a. M pa ka konprann kòman w vle jodi a pou yon nèg di w ap ede nou epi w di nou vin lakay ou, vin netwaye twalèt, vin sekle nan jaden. Sepandan, apre 2 zan, kisa nou? Epi w di apre 2 zan, ou pa konnen sa w pral fè avè nou. Sepandan, Moïse Jean Charles, tande byen, m pa anpeche pèsonn moun ale. M pa anpeche pèsonn moun ale. Tout moun ki vle, yo mèt ale. Dayè, se pa nou ki vle ale. Se nan mizè yo mete nou, yo mete nou nan ensekirite. Sa ban nou kouraj pou n kite peyi an, anpil nan nou. E nou ki pa ka pati, sa n ap al viv? E nou ki pa ka pati, sa n ap al viv? Ebyen, se sa k fè m di nou, yon kote gen sitwayen ki prale, nou ki rete an, mare senti nou, mete bòt nou pou n kòlte lavi, pou n goumen avèk sistèm ekonomik sa a. Pèp ayisyen, veye nou. M tande moun sektè ekonomik yo di, oh, yo mande nou padon paske yo fè nou tò. Atansyon wi! Atansyon wi! Pa kite yo lola nou. Pa kite yo lola nou pou yo vale nou. Sèt fwa si, ke laboujwazi, ke loksidan, yo pa t ap janm panse pandan 4 mwa pèp ayisyen an kanpe, l ap defann dwa l. Pèp ayisyen an kanpe, malgre lajan bay nan katye yo, malgre manje bay nan katye yo, pèp la detèmine tout bon vre. E, nan tan pase yo, se pa sèlman moun geto yo, men tout moun te nan lari a. Yon lòt fwa ankò, lemond, pèp ayisyen, nou dekouvri lemond pa abandone nou non. Depi lè yo wè nou kite wout 1000 goud. Depi lè yo wè nou kite wout vakabon politik anpil nan nou te konn ap swiv, yo wè jodi a pèp ayisyen se yon gran pèp. Yon pèp ki kanpe pandan 4 mwa, yo ba l gaz, yo atake l, yo tiye yo men yo fè rezistans. Jodi a, lemonn antye di, si ayisyen yo ap fè travay sa a, si ayisyen yo leve kanpe, nou pa ka abandone yo. Se sa k fè non Ayiti ap site Konsèy Sekirite an chak jou ki pase. Lontan lontan, lemonn te abandone nou. Se sa k fè m pa ka pa remèsye Lekap e tout rès peyi a pou gwo demonstrasyon sa yo yo fè nan kat kwen peyi a. M tande gen de moun k ap di, poukisa tout leve kanpe yo poko gen rezilta? An pa gen rezilta? Yon sistèm ki la depi 219 lane, ou panse nan 3 mwa nou ka kraze l? Nan 3 mwa nou ka kraze l? Okontrè, mete fanm sou nou, mete gason sou nou. Èske n bliye zansèt nou yo te pran plizyè dizèn ane pou yo te ban nou revolisyon an e pou yo te ban nou libète sa a? Jodi a, gen yon moun k ap kòmante, sitou se de jounalis, k ap di, kòman fè pèp la kanpe pandan 4 mwa, poko gen anyen. Poko gen anyen? Nou pa santi l. Depi w wè laboujwazi mande w padon, depi w wè yo mande twoup vin sove yo, konnen yo pè. Yo pè. Yo an danje. Yo an danje. Yo an danje. Yo an danje. An nou di, an nou di, 4 mwa poko gen rezilta. Nou bliye si Biden te voye cheval kraze nou nan fwontyè Meksik la. Nou bliye si Biden te voye chyen mòde nou nan fwontyè Meksik la. Nou tèlman kanpe kòm yon pèp, jodi a, menm Biden sa a wi, li di vini lakay li, li di vini lakay li, li di vini lakay la. Men sa k ale ale, men nou nan va kontinye batay la.